Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote yon lòt edisyon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Avan tou, nou vle remèsye tout sipòtè nou yo, tout moun ki te pran tan gade videyo nou yo, pataje yo, kite like yo. Nou di w mèsi. Kòmanse pataje yo avèk zanmi w si w potko janm fè sa. Epi, rezilta yo vrèman pwòch. Rezilta yo vrèman pwòch. Kidonk, si w potko gen chans pataje yo, pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se Lanbi Mawon Ayisyen ki pote pou ou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se 215 rezon nou t ap panse pou nou ankouraje refijye ayisyen nou yo ki k ap viv nan peyi etranje yo, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo kapab ede peyi a. Jodi a, kòm ou te kapab konnen, nou te deja fè nimewo 1 a 14, jodi a nou pote nimewo 15 pou ou. Men avan tou, nou vle salye tout manm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen k ap fè yon bon travay. Kòm ou kapab wè, mayo nou deja prè, avèk tout drapo nou, entansyon nou avèk drapo a. Mèsi avèk ou menm ki te deja pataje l avèk renmen. Entansyon nou a drapo a, se ofis nou yo nou gen pou nou ouvè ann Ayiti a. Drapo sa yo, depi ou rive nan zòn yo, depi ou rive nan zòn ki vrèman frekante yo, w ap deja wè l. Drapo Lanbi Mawon Ayisyen, l ap flote, n ap deja idantifye avèk drapo nou yo. Kidonk, drapo ou te wè a, se drapo ofisyèl òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen. N ap mande w, ou kapab pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w tou. Di yo, n ap travay, tout manm, tout jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo ap travay. Epi ankò, n ap raple w, si w ta bezwen plis enfòmasyon sou òganizasyon an, tcheke nou nan www.lanbimawonayisyen.org, www.lanbimawonayisyen.org, oubyen w ka voye imèl ba nou nan lanbimawonayisyen2020@gmail.com. Ankò, nou gen telefòn nou ki se 781 492 82 61, oubyen Google Voice ki se 781 355 65 81. Ou toujou kapab kontakte nou si w aletranje. Nou menm ki nan peyi lakay, ou kapab kontakte nou tou nan 48 74 65 71 33 85 95 01. Bon, m reprann yo pou ou. Se 48 74 65 71, oubyen tou ou kapab kontakte nou nan 33 85 95 01. Mèsi davans, pataje videyo sa a. Nan menm espri sa a, n ap ba w nimewo 15 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nimewo 15 lan se vrèman senp li ye, nou vle pou tout konpatriyòt nou yo, tout refijye ayisyen k ap viv aletranje yo, pou yo kòmanse panse a sa. Otan ke n ap viv deyò peyi a, n ap viv nan peyi blan yo, blan yo ap toujou wè nou kòm NIGGER yo, oubyen kòm NIGGA yo. Panse a sa, sa se yon pawòl senbolik m fèk lage pou ou la. Si nou pa vle blan yo nan peyi nou, malgre n ap eseye entegre avè yo, kontinye trete nou, si nou pa vle yo kontinye trete nou kòm NIGGER yo, oubyen kòm NIGGA yo, pran pakèt nou, ranpli kondisyon nou dwe ranpli yo avan sa, epi pran pakèt nou, tounen nan peyi nou, kote n ap viv an Ayisyen, oke? Kote n ap rive, yo p ap idantifye nou pa koulè nou, oke? Y ap idantifye nou kòm lyen nou genyen avèk kilti nou. Kidonk, kòmanse panse a sa. Moun k ap viv Ozetazini yo oubyen o Kanada, nan lòt peyi tou, menm Ayiti menm, yo kapab konprann sa m ap di yo a la a. Si w pa vle blan yo, refijye ayisyen k ap viv aletranje yo, si w pa vle blan yo kontinye trete w kòm NIGGER yo, oubyen NIGGA yo, pran yon desizyon, oke? Ou gen dwa, se devwa w kòm yon pèp, kòm yon kilti pou w detèmine destine w. Pa kite se ou menm k ap detèmine destine w pou ou, oke? Pran vi w an men, pran destine w an men. Mèsi bokou dèske w gade videyo sa, pataje l, kontinye pataje lòt rezon yo, nimewo 1 a 15, pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Epi voye kòmantè nou. Remèsye osi moun ki te deja pataje videyo avèk pataje lòt ide avè nou yo. Epi n ap kontinye pote yo pou ou toujou. Ok? www.lanbimawonayisyen.org se sit entènèt nou an. Nou di w mèsi nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye w. Lanbi Mawon Ayisyen ki te pote pou ou rezon nimewo 15 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay. Mèsi, bòn nwi.